Mesye, depate m nan lari, mesye. Tèlman grangou la, mesye. Tèlman grangou la, depate m nan lari. Ah, depate m nan konjelatè la, a m pa konn afè konjelatè la. A m pa konn afè manje. Mesye, m tèlman renmen plezi. Bay wè sa kite lakay la. M bay fè manje, li pa fè anyen non menm. Li pa fè anyen menm wè. Li pa fè anyen menm gade de tou kouvri bagay. Yo menm manje li pa fè ou gen pou wè la. M bay kòb de maten li fè manje menm manje li pa fè non. Oh, ou kwè se manje a sa? Dema, sya, dam 2000 sa yo, dema tou, 3 modèl diri m kite pou fè manje, mesye, gade manje kite mwen, mesye. Tounen kraze m, se mwen ki te ret lakay m te fè manje, wi. Mesye, medam sa yo ka okipe gason. Mesye. Gade, gade, gade manje kite mwen. Dema tou nan lari, mesye. Kòman la? M ba w 1500 goud pou w manje manje sa bay mwen. Mwen jodi dimanch. 250 goud mwen bay. Ou jwe bòlèt ak rès la. Bòlèt toujou ak rès la. Konbyen kòb li vann? Mesye. Bon. Wap te manje mwen la menm monchè. Vwazinaj mwen manje manje a. Donk la pase nan kaka, la pase nan betiz. Kòb m te ba w. Kòb ou te ban m. Kòb ou te ban m, ou te ban m kòb. Pou lè fè te manje sa. Mwen konnen m manje anpil. Ou konnen m manje anpil, ou mamit m te met nan dife m pa konnen. Ou mamit m te met nan dife m pa konnen. 250 goud la. Gade. M bay sa kote sa pou de bra gade. De bra wi, ou pa men bra. 250 goud te ka fè bagay. Ou pa met pwa nan manje a non. Ou pa met pwa nan manje a menm. Bon, pwa. Ou pa ka gason pou visye konsa. Se pa visye ye. Pa konnen an nou. Sa ye. Pa konnen an nou ka pre di di. Kot kleren ban m pran kou ankò. M ap leve a 5 è di maten m al travay. Adje. M ap leve a 5 è di maten m al travay, pa jwèt non, men medikaman yo mwen. Antouka, antouka m ba w pa gon papa. Kounye a anvan m pati m ap fè manje m kite la. Sa w di m la? Ou mèt fè kite la. Bon nèg visye w ye pa sa wap fè. Bon ou pa ka gen madanm ankò. Ou pa ka gen fanm ou pran visye. Mèt kraze m. Gen de fanm mèt nan kay nan kraze m tout met gason nan kay. Se pral kraze peyi a. Ni ou ak 250 goud la wi. Endividi a pa ka bwè kleren. Bon sa l bwè kleren fè? Ou yo bò la tap près la. Konbyen kòb ou te banm? 250 goud. Gade visye a gade. Sa la wap pale m sou manje m. Dam 2000 sa o, li pa banm pwoblèm wi. Fanm nèg sa o men. Kraze m, kraze m, mwen nou ka pa ou. Ki ta pi bon pou mwen? Mwen di w pa banm manje. Alèz 250 goud yo. Sa fè pou mwen la. Mwen di w pa banm manje. Sa fè mwen la. Ayi se moun bay non sa li pran ankò. Oh banm pou wè si m pa pran. Bon mwen te banm banm te pran lajan konsa. Men pa bouch Bon vòlè yo vòlè sa te ye. Pa bouch Prete non non. Non non men bon la. Ah. M ap manje plis. Ah. Pa ka vòlè menm mon frè. Ap ki jan nèg visye mesye. Visye sou pa banm nan. Pa banm nan visye a. Si mwen pa baw. M pa bezwen. Ah. Pa ba w kòb non. Menm kon manje tout manje a. Ou pa bezwen? Ok. A menm jou ou pa fè. Pou ki m te fè ji a? Nan 250 goud la m te fè ji a. Ou ka chome jis monchè. Ah, men gen grenada nan peyi a la ki chalè. Se pral kraze peyi a. Ok. Ou la banm pa m ap fè manje m met nan fòm. Ok. Pa gen pwoblèm. M visye. Ou met 10 goud sou li, ou pa bwè kleren. Ou pa achte nan machin nan. Ou pa wont, ou bon fanm 250 goud, li fè mache ba w manje. Enben nèg sa li ki mak nèg ou ye. Mete li nan vòlè. Ou ap kache nan machin nan plis m ta peye, pou manje a te pi plis. Wi. Ou na, m ka dòmi ak sa. M ka dòmi ak sa. M ka dòmi ak sa. Non, se sa w te fè wi. M a wè lòt jou pou w ap bwè la. W ap demanti wi ou. Bon, va bon. Bon, va bon, va bon. Bon, bon. Bon, gade, gade mwen, gade. Gade mwen. Wè, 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 l ap pase nan betiz ankò, mesye. Wè. Ban m fout manje m nan de.